Atansyon wi tande sa. Ou sou radyo 103.5 FM depi Pòdepè fon ti bonè. Woy! Tande sa zanmi m. Aprann devalorize tèt ou nan peyi kote w ye a pou w fè valè w an Ayiti. Si tout fwa ou pati ou gen panse a retounen an Ayiti ankò. Exact le garçon! Pran konsèy la wi zanmi m, se yon te l ye, li bon pou san, li bon pou fyèb. Ou pa k ap vini sou avyon tout tan, gon jou fò w di se depòte yo depòte w tou pou w wè vrèman bon zanmi w yo tout bon. Pafwa menm mennaj ou w ap kapab kontwole l nan sans sa. Gen anpil nan yo k ap di w baby, papi, kòman w ye cheri, manti frè m. 50 goud la ap defann. Imedyatman ou pa ka bay 50 goud la ankò, batri lanmou an fini depi menm jou a. Klè, klè, klè. Lanmou an tou desantre. Yo gen pou yo te konn di w be, yo di w bay. Yo te konn di w papi, yo di w pay. Non YouTube la se Radio 103.5 FM. Tout vrè fanatik yo al swiv mwen. M ap salye tout moun Pas Katabwa depi fon ti bonè, tout blòdè resan m yo. Ansyen ti jèn mwen yo. An m te enpòtan pou ou. 2025 sa bay doulè tèt papa. M tcheke yon doktè pou konsilte pou l wè ki pwoblèm ou. Atansyon wi tande sa. 2025 mesaj a la nasyon. M anplaye sajès mwen pou m viv ansanm avè w, ou pran sajès mwen, ou fè l tounen papye twalèt, ou siye dèyè w ansanm avè l. Apre lè w rive pi devan, ou pral di e mwen t pa bon. E lèzòm ki ipokrit konsa menm. Atansyon wi tande sa! Lè w renmen avèk fanm ann Ayiti, ou fache ansanm avè l, toujou met sa nan platin tèt ou. Men kòman w rele l pou w rekonsilye avè l. Cheri m depoze mon kach la pou ou poko wè l moute? Bèl jès. Lè w renmen avèk fanm Sendomeng ou te fache ansanm avè l, bwa kay la te rive ou pa t peye l, ou bezyen rekonsilye ansanm avè l pou w al fè yon vye dòmi, w al pèdi yon grenn plon nan frandè l. Men kòman w rele l. Cheri a dizè diswa la m ap antre sou ou. Achte yon ti sak diri pote l dèyè tèt ou tankou s on ti kabrit epi. Men misye pale pawòl. Lè w parèt di cheri ou konnen m konnen m antò men e pa fòt mwen yo pa t peye m nan travay la. Depi w fin bay ti sak diri a w ap tande l di w kòman nou menm gason nou fè manti konsa manti frè m lave pye w Antre nan beny lan retire rad sou ou beny ou pral dòmi nan kay la. Di depi le 30 lan rive men avan w monte kabann nan fò w bay pawòl sa wi frè m di depi w wè le 30 lan rive ou mèt rele m m ap vin peye kay la. Men pot ti sak diri a frè m si w pa pot ti sak diri a pou timoun yo wè l ou p ap k antre nan kay la w ap tande humm yo chonje m atò. Maestro Julio depi Ozetazini. Felix depi an Repiblik Dominiken. Gabison depi Ozetazini. Julien m ap bikòp tout moun Pòdepè k ap koute m la depi Fontibonè. Non YouTube la se Radio 103.5 FM. Tout fanatik fidèl yo anvayi pou mwen. Cheri! Kounye a w ap soufri akoz ou gen do w pa ka afiche moun ou renmen an. Lè w ban m respè, m ba w valè. Lè w ban m valè, m ba w respè. Ou konprann? Ou p ap konprann.